What up, gang? What's really good? We out here. Yo, yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? We back again, man. Again, sa k ap bay? E nou gen premye entèvyou pou Shiesty a, nou pral fè yon ti pase men ladan l, nou pral wè sa misye t ap di lè l te fèk lage nan prizon. Sa e depi lè l t avan l lage mizik. E FBO, FTO. So, e premye entèvyou sa, nou pral fè yon ti reyaksyon, man. Ti reyaksyon, ti tradiksyon tou. Sa ye deja. You already know. Let's go, let's get it. Pooh Shiesty. Shiesty. It's Pooh Shiesty. I'm here with Double XL, Big Brr. Big Brr. Moun sa Shiesty vle di, man. Shiesty a yon nèg ki pa nan kaka. Depi l kwaze avè w. Shiesty. E youn nan pi gwo hit pou Shiesty, man, Get It Back in Blood. Si nou pa dakò avè m, fanatik yo, you already know, man. I'm feeling good, man. I'm feeling like, you know, a lot of mixed feelings. Happy. Feeling good, man. M santi m byen, m fèk sot nan prizon la, kè m kontan, m pral tounen nan lari a ankò. E yo, e kilè misye gentan e grandi tout dread sa, man? Oh, sa w di. Li t al nan prizon a dread li? Non, a cheve m kwè. Enben l achte, e dread l achte. Konbyen tan l fè anndan? M pa raple m, 2 zan. Yeah. Li pa gentan grandi tout cheve sa. Oh, 2 zan, plis 3 zan menm? Li pa gentan, menm lè l ta tout sa, li pa gentan fè tout cheve sa menm. Oh, 3 zan menm, sa w ap di la menm? Yeah, Shiesty is back, man. Nou nan Shiesty la. Same time, like, excited, you know. It's a couple different mixed feelings. Yeah, I feel like it's a lot of pressure, but same time, like, it's a lot of, like, anticipation for real, you know. Men kè m kontan la, mwen lage, ou konprann. E m gen album mwen k pral soti, ou konprann. Kè m kontan, man, kè m jis kontan, man, you know. FDO, like, I had to come with this particular song because 4 an. Se fè 4 an prizon. Li ka grandi yon bagay tou. So, e FDO, se mizik ke l fèk soti a, l ap fè yon ti esplike, sa e premye mizik. Mizik sa long tou, man. Mizik la ki pòt 5 minit, wi, man. It's like the message, you know, it fit like around a I'm back type of a vibe, you know what I'm saying? The thought process on it. Yeah, FDO mizik sa, man, you know, it felt like the vibe, I'm back again. E ton mizik sa deja montre ke yo, Shiesty tounen nan lè la ankò. You know what I'm saying? Li gon bout vibe li di w, first day out. Six foreign waiting for me outside. Mwen fèk soti, m gen 6 bèl grenn machin k ap tann mwen deyò a. Men dan nan. Dan dada. Yes, sir. Like, Epi Texas nèg yo, Texas bay anpil bèl atis tou, man. Texas soti? Yeah, Texas, wi, man. Memphis. Yeah, Memphis. Alèz, wi. Really, like, was getting Yeah, nèg sa yo pale funny tou. You know, brr, brr. Ou konprann, se la e ti fanm nan soti tou. Kòman l rele a? Ti skinny an, eh. Sa Kodak Black te renmen an. Sa Kodak Black te renmen an? Yeah. Gloria? Yeah, Gloria. E la l fanm, Memphis, man. Oh, Texas mwen sa soti? Yeah, e Memphis bay anpil atis, man. Yeah. Young Boy tou pa soti la, but e la la. Yeah. Yeah. Memphis la bay anpil drill rapè tou, eh. Ki bò, ki è? Drill. Li bay lòt bò a? Yeah. Drill. Misye drill li fè. Pou Shiesty. Yeah, man. It together as I was in there doing my time, but I couldn't finish it because I'm getting new experiences and I'm going through new things. And so, like, I wrapped it up first day in the studio with everything, the whole coming home experience, and, like, I couldn't rap in the song on how my welcome was when I came home. Yet I couldn't put it in there. So I did it when I came home and everything just hit me and it came out perfect. My Hey man, lè m te nan prizon, m t ap eseye ekri mizik FDO a, man, but e bagay yo pa t vrèman te ka fini mizik la, ou konprann? Yeah, yeah. Paske mind mwen pa t vrèman la, you know what I'm saying? But e lè m soti nan prizon, m konprann, m lage, m rantre nan studio, ou konprann? Kraze sa. Kraze sa, m fè yon melanj de jan m santi m lè m fèk lage nan prizon an, epi yon ti melanj pandan m te anndan. Se sa m ban nou. M ban nou tout experience. You know what I'm saying? Bon bèl vibe. Producer TP been with me from the start. His first song, my first song was his first beat. So, you know, it's the chemistry. Said, I ain't from but shit, the whole world been waiting on this. I came from but shit, the whole world been waiting on it. You got Yo, I came from the shit, the whole world been waiting on me. Sa, nan menm sa, yon lòt vibe li bay nan mizik la ankò. Li di, m pap fumble, m pap fè erè, m pap tonbe ankò, paske tout fanatik yo ap tann, tout moun la ap tann mwen, t ap tann mwen. Moun yo go, man, you know. Alèz, m dakò sa. Pap fumble, man. Dakò, wi. Pa ka fè tenten ankò, man. Yeah, misye soti a tèt li klè. Yes, sir. You know? Enben, prizon te bon. Yo tèlman pran prizon tou, man. Prizon te bon pou Shaï C. Se dènyèman la, depi yo sòti, men yo toujou yo pran tèt yo. Depi yo pran sa l te di tou. Wi, yo pran tèt li. N ap swiv toujou. Prizon, sou lyrics yo t ap ekri. Yeah. Yeah. Epi Young Boy te di l tou. E se nèg sa yo djòlè. Premye mizik ki te sòti a, ou sonje l te fè reyaksyon sou sa. Sa Young Boy, yo pale de Young Boy. Li di, m chanje, man, paske ou pral wè m chanje vre, paske ou pral kòmanse santi sa nan mizik mwen yo, man. Yeah. Ou santi sa, ou pa, li tounen nan gang. Yeah, yeah, li t ap di sa nan mizik. Li te di sa nan mizik. Or Raven nan. Yeah, ben kounya l tounen nan gang nan. E Akademiks fè yon reyaksyon tou. Oh, ou te panse l t ap pral bagay vre, man. Oh, yeah, se nèg la, si vi w chanje, sans devwe w, jan w konn ap mennen vi w. M pa di Young Boy ale nan yon entèvyou, l ap di fre krim nan, l ap pale. Oh, oh, frè m, nan demen ankò pi rèd. Men pil bagay, fanatik yo kole kote l t ap pale serye avèk. Gade nèg sa yo konfyans, man, boy, sa y ap fè, man. Yeah, men, okontrè la, Akademiks fè yon reyaksyon, di, Young Boy, Young Boy gon album ke l pral prepare la, pral sòti. Prepare. Album nan gentan ready la. Se killer, se killer, tout lyric. Kòman fanatik yo fè renmen, kòman nèg yo fè renmen vyolans konsa, man? Gentan eseye de twa ladan yo. Yeah. Li pral sòti la, m tande gen anpil vyolans. M kwè aprè mizik sa, e poutèt sa l lage mizik sa menm, sa l lage. Oh yeah, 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 yeah. Ou konnen avan album nan. M vibe li, m poko tande l byen. M t ap fè yon ti sport, m t ap fè yon ti vibe li, m di damn, yeah, that Young Boy shit, man, Young Boy finna come out clean, yeah. Let's go, man. Disbelievers, then you got strong believers, you know? Like, they been counting on me. They already knew, like, when people doubted, they knew, like, this little dude for real, like, he who he is, so I'ma produce every time. So, e, konprann, gen fanatik yo, tout moun nèt, e, yo konte sou mwen. Epi yo di, yo konnen ti tonton sa, this little dude, man, yo ka konte sou li, l ap toujou pot bon bagay ba nou. Misye sanble yon ti tonton vre, man. Kay misye short, yeah, sanble yon ti tonton. Li a kout, non? Se kout, monchè. Li kout. Yon ti tonton, man. Yon ti tonton, little dude, man. Pa sou sa, non. Yeah, misye fin grandi, baz. Ah, wi. Nou ka Google nou, se yon ti tonton, man. Yeah. Yo, e, lè l te di Back in Blood la, man, li gen I got my fire on me, I don't need security in the club. Se yon bagay serye, l fèt live vre, man. Misye te tire nan yon klèb, wi, man. Yon nèg ki t ale, yon moun ki t ale, t al rale chenn li. Se yon bagay serye te pase, man. Wi. Se bon gangster a, wi. Li rale, li pete bal, epi moun kouri, man. Chenn misye ale, swa kòb, m pa sonje kisa yo te al. Swa nan kaka, non. Fanatik yo konn istwa sa. Sa avan yè m ap tcheke, man, m tonbe sou bagay la, m wè, damn, e pa yon bagay serye te pase, man. Epi l tou pale, li tou fè l pase nan lyric li menm ale, Back in Blood ale. Yeah, yeah, yeah. Li di, I got my own fire on me, I don't need security in the club. Mezanmi, mezanmi, pa bezwen sekirite. Pa bezwen sekirite avè m, menm depi w wè se m ap fè tèt ou, man. I can't fumble it. I can't fumble. Couple dudes like that was like, you know, help me with my whole like start and how I think and how I look at the music game. So like I mentioned Durk in there, I mentioned Gotti in there, mentioned a couple dudes in there. With this song right here, it's like M gen anpil mizik la, man, anpil nèg ki ede m nan journey sa, nan rap journey, nan rap karyè m, ki m deside site non yo sou album sa, ou konprann. Alèz. E m site non Gotti in there, you know what I'm saying? Mwen site non Durk too, you know. Shout out to Durk. Yeah, Free Durk, yo, man. Yes, sir. So, misye gen lè bon baz Durk li te. Oh, bon, pi gwo hit la. Yeah, pi gwo hit a Durk, man. So. Anticipate the whole, like, the new, like, revised Pooh Shiesty, like, This how we coming now. It's the energy, the aggression turned up. You know, we Yeah, m ap ban nou bon nouvo vibe pou Shy C, man. Ou konprann? Se kòmsi m refèt ankò, enèji m anlè. Ou konprann? Mwen pral pouse nou. Ou santi l, wi? Oh, wè, monchè. Enèji m anlè, m pral ban nou bon bagay nan bouda nou, mesye. Dropping more. We finna hit the ground running, 100%. Tour. Man, I'm dropping more, man. I'm finna hit the ground running. M pral ban nou plis mizik. Se kòmsi m pral met pye m atè, epi m kòmanse kouri. Mizik. Epi se pral fonksyone avè nou, man. Coming, like we ready to push, take back over. I'm ready to push, take back over. Yo, nou pral pouse mizik la rèd la, man, pou nou retounen nan plas nou ankò, man. Se misye, li gentan la, se mwen bay moun yo sa yo bezwen, yo t ap tann. Yeah, misye t ap byen mennen la, man. The new me for people who may Oh, misye gen J-Bo tou, wi, man. Yeah, li te gen sa e bagay lontan. Oh, yeah. Not know is like the new and improved, the more clean version, like the more focused Pooh Shiesty, clearer vision. Sa m pral ban nou an, se e nouvo Pooh Shiesty sa, misye improve, clear vision, vizyon misye klè, konprann, tèt li la, l panse byen. Eben prizon bon pou nou, mesye. Oh my God, w al relax, man. E ba l gen tan pou l panse, l pral Se lè w al fè anpil tan, men w pa gen tan, bro. Yeah. Men si w gen de ti tan sa yo devan, yo ba w ti 4 è. Wè, m ap pale avè w, Didi ap soti, m ap di menm bagay la. Wè, Didi sa al vin la, se yon nouvo Didi li ye, you know. Si l pale, nèg ki la vin la, pale. Yeah, l ka pa pale, men m pa kwè. Li p ap pale. L ap pale pou l eseye rantre. Yo, Didi se yon fighter li ye, man. M kwè Didi pa pral chita l nan yon kwen kòmsi pou moun ap box li, nah. Non pi bèl bagay ke sa, man. Lè w aksepte ke w te fè yon erè, w parèt, ou pa al kite moun kwense w, mete w nan kwen. Yeah, yeah. Ou pa konprann non? Nèg la parèt, li sòti, li aksepte ke, yo, men sa yo ban mwen, men sa yo ban mwen. And what? E, moun, Ou konnen Didi ka sòti lage yon videyo, tout moun chache yon ti foto Baby Roy yo lage nan kòmantè, ou konn sa? Enben, poukisa l t ap bon? Pou li l t ap bon. Oh, yo, pou li l t ap bon, baz. Bon, mwen Didi la, m sòti a, depi m sòti, m t ap sòti a, m t ap tou kòmanse travay sou dokimantè pa m. Alèz. Oh, an palan de dokimantè, 50 Cent, 50 Cent ap chache tout moun kont deyò a, man. N ap pran sèl kal, kite l. Ah, poko gen nèg ki ka rive sou 50 a, non, man. Poko gen nèg, misye al nan bouda e Fabolous, Davis, Sa pou sa Davis. Meno, Pou sa Davis, non. E Jim Jones. Pou sa? Ba wè, sa nèg yo. Oh! Nèg yo gon ti, nèg yo, e, twa, kat nèg sa yo. Fabolous, Davis, Meno, avèk Jim Jones, yo gon podcast. E kòmsi n ap dyaloge konsa. Nèg yo ka, y al fè yon ti kòmantè sou dokimantè a. Epi nèg yo di, m pa panse sa bon, sa pa yon bon bagay, ke tèl bagay. Ke ou fè l, yo pa t ap fè sa. Se te yo menm. Nan sans, yon kòmantè. Epi 50 Cent gentan monte online, man. Li di, gad twa, gade twa homeless sa yo, man. Se pa vle ou pale bagay la mal, non. 50 Cent di konsa, building kote nèg yo, e, lokasyon, nan building lokasyon kote nèg yo rent la, pou yo fè podcast la, li pral fout achte l pou l mete nèg yo deyò. Gade kaka, man. Li di paske tou le kat nèg sa yo broke. Right? Tenten, Jim Jones, Jim Jones gen kòb li. Yeah, Jim Jones on hustler, Jameson hustle, man. E Menm Davis an tou gen kòb. Yo, nèg yo gen ti bras. Li di tou le kat broke, man. Men yo pa gen, yo pa gen, yo pa gen 50 money. Yo pa gen 50 money. Nah, they don't got 50 money, man. 50. Se frekan, yo pral achte building. Yo pral achte. Sa dwòl, wi, nèg ap Yo pral achte building nan pou l met tout deyò kankou, e kòm rat. Ou konn New York chaje rat. Yeah, yeah, yeah. Epi ankò, e sa k pi bèl nan bagay la, l poko fini non la, Akidemik moute nan bagay la tou. Akidemik di, 50 ou pa bezwen okipe w, achte, met mwatye, m ap met mwatye nan kòb la pou nou met nèg sa yo deyò. Poukisa Akidemik di sa? Akidemik te deja nan, e pa bif entènèt. Nèg yo genlè al kritike e Akademiks sou e fashion li. Epi Akademiks di anyen konsa mesye. Akademiks kòmanse, yo te nan diskisyon la.